Yo, ou pa ka pote chen. Se li menm ki fini avèk Ayiti, pa peyi nou. Fè Etazini. Sa Ayisyen fè Kanada. Sa Ayisyen fè Lafrans. Sa Ayisyen fè Sendomeng. Ou konprann, nou vin mande sa. Nou vin mande kisa nou fè Etazini. Kisa nou fè Kanada. Kisa nou fè Lafrans. Kisa nou fè Sendomeng. E nou vin jije yo la devan 7 mèt ki se Dye de la jistis, ki se bawon. Se sa n vin fè. Vwala, se konsa e. Lè n rive n ba l wè. Tann! Se fen, se fen yo, donk. Sole! Gade, se lajan wi. Ok, ok, ok. Vas-y, de Brigitte. Fò bwè tou, bwè piman tou non, bwè non. Nou fè sa lakay. Nou konsa deja ke n ap salye tout. E n ap salye tout moun, n ap salye tout les grands architectes de l'univers. E n ap salye tout moun ki vin nan asanble ansanm avè nou la tou. Nou gentan konnen sa yon pi bèl fèt li ye pou nou, pou nou menm chak ane. E se li menm ki kilti nou, se li ki endepandans nou, se li menm ki mete m la. Paske si se pa li endepandans lan ki te mete m la, papa m pa t ap fèt pou l te fè m, manman m pa t ap fèt pou l te fè m. Ke n ap di yon, nou pa konn kòman ke n ka di ankò avèk Anperè Desalin ankò ki mete nou la, nan kilti an ki pou fè nou fè travay lan, travay la mache, ke nou menm, menm nan vodou an, dabò mwen menm m ap fè vodou an lontan, paske m ap fè vodou depi a 13 an, ke aktyèlman pou le moman kounye a la, ke m gen 31 an, m pral gen 32 zan. 10 novanm nan pral ban m 32 zan, e n ap travay, n ap salye tout pitit nou nèt. Alò, ki enpòtans fèt Gede a genyen pou ou menm ki se vodou? Bon, pou mwen menm ane a pa gen fèt Gede. Pou mwen menm ane a pa gen fèt Gede paske yon peyi, tout moun vè, gen lòt moun ki konn sot lwen, ki konn antre, vin fete. Tankou, espesyalman lakay mwen, gen moun ki konn sot lwen, gen moun ki konn sot Miami, Gwadloup, lòt kote vin lakay mwen, vin pran plezi lakay mwen. Kounye a pa gen youn nan moun sa yo k ap ka pran chans ankò pou yo antre isi, paske yo gentan konnen peyi a antrave, peyi a pa bon. Donk mwen menm kote m rete a espesyalman kote m rete a, e pa yon kote ki twò fin bon non li ye, men li pa bon pou mwen, li bon pou mwen. Rezon pèsonèl paske la m fèt, la m grandi, la m kale. Paske m fèt anlè mòn Janpyè, se la m fèt e la m kale, tout sa w ap gade la, tout sa ansanm avè m, se pitit mwen. E n ap mande tout ougan avèk manbo. N ap priye Bondye ke lòt ane pou Bondye toujou ba nou kontinite e pou nou toujou gen pouvwa lakay nou, pou nou toujou gen fòs lan. Pou nou kenbe gen toujou gen espri an lakay nou, ke pou nou toujou gen pouvwa lakay nou tou pou nou la pou lòt ane pou ke vodou an fèt pi bèl anndan simityè a la. Nou remake ou menm kòm ougan, moun ki te la yo, ki t ap eseye fè entèpretasyon Gede a, se pitit fèy ou. Gen de moun Gede a desann, gen de moun Gede a pa vle desann. Kisa ki eksplike ke Gede a pa vle desann? Non, sa w konnen gen ki abitye gen Gede a, gen ki abitye gen Gede a deja, gen se premyè fwa tou ke yo pral patisipe nan Gede a. Tankou demwazèl sa ke l konn gen Gede l deja. Mwen gen ti gason sa poko gen Gede paske sa yo pitit mwen yo ye. Tout sa yo se pitit mwen. Gen yon pakèt lòt deyò a toujou. Aprè tout sa w ap soti nan anndan la. Pifò sa avèk mouchwa mov e blan. Pifò se pou mwen. Se nou tout ki akonpanye. Aprè la ti piti wè sa k gen deja. Li konn abitye gen lwa deja. Li gen tout lwa. E w ap voye je gade l li sou YouTube, li sou Facebook. Depi w klike Ti Pyè Dantò, jèn gangan, jèn pwen, w ap like e w ap verifye bagay yo, w ap wè yo ni sou Facebook ni sou YouTube. Alò, nou remake yon timoun ki gen gede, ki konpòte l tankou yon mèt, èske li pa danjre pou yon timoun nan laj sa a? Non, li pa yon danje pou li non, paske espri an granmoun. Espri an reklame moun li vle. Espri an fè travay ke l avèk moun ke l vle. Yon moun ou pa ka gen lwa, ou pa ka gen espri an tou. Pa fòse genyen l. Tann espri an reklame w. Tankou li menm la, li pi bon pou li paske espri an prè, espri an reklame l. Espri an reklame l. Ann chèche plas nou. Gen twòp moun la, n al pran lòt kote pou nou ka konprann sa k ap fèt la. Si se pou yo l ap bon, yo ta vin libere la. Ouvè, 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 ouvè. Fò ti debarase espas la pou nou. Ouvè, ouvè, ouvè. Fò ti debarase, fò ti debarase. Rele manman pou mwen, manman yo. Rele manman yo. Rele manman pou mwen, manman wi. Rele manman pou mwen, manman wi. Rele manman pou mwen, manman yo. Rele manman pou mwen, manman wi. Rele manman pou mwen, manman wi. o. Rele manman pou mwen, m ap mouri o. Sanble kite daka bare, m ap mouri o. Rele manman pou mwen, m ap mouri o. Rele manman pou mwen, vin kenbe mwen. Rele manman pou mwen laba. Rele manman mwen, m ap mouri o. Rele manman pou mwen, m ap mouri o. Moun yo kite daka bare, m ap mouri o. I love you. Nèg Kafou Fèy mwen yo, nou konnen zobòt, nou pa pè sa. Yon moun vin atake nou, sa l prensipal. Nou pa rele yo. Jeneral, bay linèt ou vin jwenn mwen konsa. Mèt, ou konnen sa. Soufle l! Sa e papa m yo, mwen salye yo papa. Alèz. Isi se yo k ap fè m fè kòb. Avanse kò w manman ap fè travay li. Moun lèd yo nan bezwen. Wi m la. Jeneral, ou konn kiyès sa ye? Se yon nèg ou renmen anpil. Li goumen anpil pou ou, li batay pou ou, li voye anpil wòch. Jeneral, kenbe baton w, pale sa w bezwen. Manman m nan. Ogou! Repete, Ogou! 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 Ogou woy, pa fè m sa. Bon bagay ou fè mwen, ou konnen m ka fache. Ogou se lechwa. Pa koute. Jeneral, mete grenn nan kwenn ou. Ou konnen gen anpil moun ki rayi w. Pou abiman w, pou tou sa w genyen. Ou kwè yo gentan di w gang, ou pa gang. Se redi w redi. Timoun Latibonit ou ye. Jeneral! Grenn nan mouda. Sèvo, òt sèvo w genyen. Jeneral, ou gen sèvo pou ka fè travay sa w kenbe a. Jeneral, kenbe sa. Non. Kote men goch la? Tout moun ki sòt, redi avè m. Redi avè m. Tout moun ki sòt, redi. Tout moun ki sòt, tout moun ki sòt, redi avè m. Frape pye w 3 fwa. Goch ou. Anba pye w pou tout moun rete. Ala gwo vwa kòmè. E yo pou dèyè w. Anba pye w pou yo ye. Jeneral, redi ankò. Jeneral gen fòs. Jeneral, pran fòs ou. Jeneral, pran fòs ou. Kenbe kò Katò, redi. Redi, redi monchè, oh oh. Pa mete fòs non Katò, redi. Alèz. Rale lanmen. Yeah. Jeneral, piske je monchè. Jeneral, w ap kanpe devan Mesye Jean Pitit Simon. W ap di tout moun ki rayi m, y ap ret la nan simityè a. Repete. Tout moun ki rayi m, y ap ret la nan simityè. Tout moun ki te hate mwen, Yo wè m gon bèl rad. Yo wè m gen kòb. Yo pa konn kijan m ap pèdi dòmi. M ap travay. Al travay tou. Pa rayi m. Pou sa m fè. Kote lòt mesye yo? Jeneral BF la poko. E li menm prezidan. Sa fresh. Gade fò Ayiti konnen. Ok? Mèsi bokou. Mèsi. Dakò. Malè pandye bon ougan. Wi, se mesye Leon. Sigarèt, sigarèt, sigarèt. Èske nou sa va? Mande sigarèt, mande sigarèt. Reprezantan gwoup Gede yo jodi a la, m di kwa Senlou, m di kwa Lamizan, pou tout nasyon an. Paske menm lè w tande gen tandans relijyon, relijyon nou se le vodou. Nou sòti nan peyi Dahomey avèk vodou. Ok? Jodi a gen anpil moun ki la se pa Bondye ki mete yo. Anpil moun la nan simityè e pa Bondye ki mete yo. E nou konnen nou wè. Enben jodi a la, pa gen rich, pa gen pòv devan lanmò. An nou konbat ensekirite a, men kòman pou nou konbat ensekirite a. Se yon mesaj m ap lanse a la nasyon. Pou nou konbat ensekirite, fò nou viv ak moun. Moun ki posede, viv ak sa k pa genyen. Pataje fwa nou, pataje kè nou, pataje sa n genyen. Demen si Dye vle, lè pitit nou sòti a la Sòbòn, li sot Kanada, li sot an Frans, li sot an Ewòp, pou l pa viktim. Pou lè w nan magazen w, pou pa parèt pou pa viktim. Jodi a, reyalite a e sa k ap fèt la. Se abandon pèp, nasyon, povrete a. An nou viv ansanm, an nou fè fratènite dan linyon fè lafòs. Espri moral la, se li k pou mennen nou ale. Ensekirite a e nou k pou detwi l. Sela vle di, kan tan to mizè ap monte, ap gen plis ensekirite. Ann avanse dan linyon fè lafòs. M ap pale lontan, m pa ka pale twòp, m tande tout twòp près yo. Ke Bondye beni nou a tout Olowoum gran avè nou. Ayibobo. Non pa w se kòman? M se Malè Pandye bò ougan. Nan non m se Leon. Dakò. Mèsi. Jodi a ki jou? Jodi a premye. Depi me 30, monte m sou atè. Èske peyi a se premye? Wi o non? Nou an gen boutèy, nou an gen boutèy, w ap ka ban nou ti demonstrasyon? Oh, non. Jere sa pou nou, jere, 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 jere. A di, sa se bitèy. Ok. M vin sou atè. Pou men benyen, pou sove syanm. Enben, benyen avè l non. Non. E pa tosya. M sot soti Malomon, nan odyans, m annik rive, m benyen ansanm avè l. Apre sa, m pral yon lòt kote ankò, Bwa Pitan. Yè sa pi m benyen, paske m pa ta gaspiye tout men went ladan nan. On ti kal, on ti kal. Eben, kounya la, Ou ban m ti mo la, sa mase mere. Pito byè, pito. Nou konnen nan epòk sa toujou gen pwoblèm.